sa a se yon pèp, depi l fè wikenn, yo p ap negosye plezi a. Ann al gade. Sa k pi enteresan an, se paske l ap 2 zè di maten, 3 zè di maten, w ap wè lafoul moun. Sa k sou, ki kouche atè a, dayè tou gen yon machin ki la, lameri mete pou ranmase moun ki sou. Men gen sekirite. La a, moun yo byen vag, pa gen moun ki enkyè ditou, paske li ekstrèmeman difisil pou m pa di enposib pou ta gen yon bagay ki rive yo pandan y ap pran ti plezi yo nan lari a la. E se prèske tout ri prensipal yo ki konsa. La a m montre w yon pati kòman bagay la ye, paske videyo a t ap twò long si m ta pran pou montre w tout kote. Men m pwomèt ou, m ap montre w lòt wi. Bon, m kite w fon ti gade bò lari a. Sa se youn nan espas ki totalman chanje nan ti kras tan m fè deyò a, paske m pa t kite l konsa ditou. Pou moun ki konn Chapeco, la a se Trevo a. Se yon espas ki te vrèman diferan nan yon ti kras tan. Yo transfòme l e sa pwouve kòman peyi a li pa sispann evolye. Sa a li enteresan. Lari a trè bèl, byen trankil. La a li nan 10 è di swa, men anbyans lan p ap diferan. Minwi, inè, se menm bagay la.